Milova, e pa Widiana di m ou di l konsa mwen konn kouche avèk papa adoptif mwen. Se youn nan bagay ki fè mwen Milova, Widiana ap mande kisa m gen avè l, se sa k sou kè m. Se sa k fè m pa janm ka dijere l, m pa janm ka antann mwen avèk Widiana. Paske bagay sa te manke fè m pran prizon, m te manke mouri pou li. Ou fenk rantre nan sinema, ou vini, ou jwenn nou ap fè yon feyton, ou ka di nenpòt bagay, men ou pa t ka di sa. Ou wè si m te di Widiana sa, m pa t ap gen pwoblèm, sa t ap fini lontan. Ok? Lè Christoo di m, Widiana di l, mwen di l konsa, mwen di l konsa, Christoo konn kouche avèk papa adoptif li. Kounye a mwen di konsa, e vre m ekri Widiana. Lè m ekri Widiana, Widiana di m yon pli betiz. Alepòk, mari l la t ap di, bon si moun nan rele w pou l pale ansanm avè w, fò m tande l ap di w, jan ban m lapè m! Se betiz l ap di m, betiz, betiz. M ale m vini m bloke l paske m pa t di yon bagay konsa l pa t sipoze mete chay la sou do m. Se sa mwen menm mwen te di Lovely. Ok, jan Christoo moute, li vin di, blablablabla, fè tèt cho bagay. Wè Christoo ekri m yon pakèt mesaj, m jis li yo, m pa reyaji, paske m wè sa Christoo di yo. Miss, yon bagay pase depi 2 zan. Poko, pi gen nan tèt mwen non, Santi. Si yon bagay pase depi 2 zan, m pa wè rezon l te bezwen repete la menm ankò non. Pase, pase, se pase. Non Maylie, ban m di w, li fè m mal. Lè Widiana ap pale, li toujou vle fè m pase pou yon bèt nwa. Pandansetan, Widiana konnen li fè m anpil, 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 anpil mal. Ou konprann? Fòk yon moun, lè w fè yon moun yon bagay pou w admèt de seri de bagay. Widiana gentan sot pale, li fè konnen ke se manti w ap fè sou li, li pa t janm te di w, bagay sa m pa vle repete l, m pa vle repete l. Christoo, ou konn ki sijè, fin debat. Widiana cheri, tande, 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 tande. Ou wè mwen menm, m se yon moun, like, kòman m ka di sa? Depi m fè yon bagay, m ap admèt mwen fè l. Depi m di yon bagay, m ap di ke wi m te di l. Widiana pa t janm rele m pou l te di m, Milova mwen vin kenbe Christoo avèk papa l. Jamè. Ok? Jamè. Widiana pa t janm rele m pou l di m yon bagay konsa.